Bonswa tout moun, tout zanmi m, tout frè m, sè m yo. E bonswa, kòman nou ye? Tout bagay anfòm paske e m kite nou yon bon ti tan depi ke nou pa sou e nou pa pale, nou pa dyaloge, yon bèl ti tan m lage nou, men sa se ke Letènèl toujou la avèk nou, li toujou ban nou lè gran opòtinite, lè gran kouraj, fòs tou, se pa kite nou ka kite w, menm lòske e ou wè nou pa pale men nou toujou la n ap panse avè w. E aswè a se yon gran jou pou nou kapab salye w, se yon gran jou pou nou kapab e avè w, pou nou kapab esplike w kèlke choz paske se travay nou, fò nou fè l, donk nan nou pa ka abandone travay pa nou, se pou sèt rezon, donk nou bezwen kite dosye sa a pou ou, nou bezwen kite pawòl ki pou kapab, nou toujou di w sa, ki pou kapab ede w grandi, ki pou kapab e transfòme lavi w, paske e se yon pawòl ki pou kapab chanje w, e chanje w pami moun sove, pami moun ki sove yo, pami moun Bondye a, paske e a chak fwa depi se nan Bib la menm e w ap tande pawòl sa, se pa nou k di, paske se Bib la, donk se pou nou esplike w e espoze a, paske fò nou esplike w li, paske se yon gran, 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 gran e bagay, paske se li menm ki pi gran, pa gen yon lòt ankò, paske fò nou kapab esplike w esploze a, paske se pawòl nou, se pi nou toujou di l. Se sa k fè aswè a nou salye tout moun, zanmi nou, frè nou, e k ap koute nou, e bèl zanmi nou, frè de legliz, e frè nou espesyalman, ankò, e nou salye tout moun. Donk, se pa espesyalman nou menm, nou ka di, e reyèlman, se frè a, n ap toujou di l sa, paske e yon frè menm ki frè w, e nou konsidere sa paske fòk nou esplike w li, e se Bib la ki di l, paske lè nou di espesyalman, paske nou di se frè de legliz, frè nou espesyalman, donk, men, e lè n ap gade Labib, kisa ki yon frè w, ki yon sè w espesyalman pase devan Dye, paske vrèman yon frè w pase gen anpil moun ki nan konfizyon, paske ki pa konprann pawòl sa, ki pa konprann mo, kòman yon moun, kisa k yon frè w, yon sè w, wi, e nou gen de tip de frè, de tip de sè. Men kisa ki yon vrèman sè w, yon vrèman frè w, paske ou ka gen yon moun, donk, e li soti nan menm vant, nan menm se vant, non, soti nan menm vantray, men se pa li menm, e si l pa fè chemen an menm jan avè w, li pa fè chemen an, nou p ap frè, e yon frè espesyalman, paske nou p ap fè menm wout, nou pa gen, nou gen menm papa sou latè a, e papa ki te na fè nasimenn pa nou, e men, e devan Dye, nou pa ko yon, nou pa vrèman frè espesyalman. Si toutfwa frè a menm, e li fè menm chemen, nou chwazi n ap sèvi Mèt la ansanm, nou, monchè, nou yon doub frè. Ou pa konprann? Nou yon doub. Kounye a, se li menm ki vin soti yon lòt frè ki doub. Men donk, kote ou te ka wè, malgre menm lòske l ta vin soti, li pa menm soti nan menm vantraj, menm pa menm manman, nou pa ta menm papa, epi ou ka gade kiyès ki yon frè w, kiyès ki ka yon bon sè w, paske se sa Letènèl di nou, paske nou ap chonje, kote Jezi te ye nan gran reyinyon, e paske se li menm mo a di, paske fò nou esplike l, e esploze a, fò nou kapab fè tout sa vrèman dwat. Kisa k frè w? Ebyen frè a, e nou ka chwazi, nou menm nou gen anpil frè nou sou latè, nou soti nan vant manman nou, nou len toujou gen yon gran damou pou lòt. E gen anpil moun ki panse wi, ou ka fòk ou genyen l paske Letènèl lè Bib la pale w frè w, sè w, pafwa li di w pa rele frè w nan tribinal, pa rele sè w nan tribinal, men ou pa janm konnen. Wi se sa, paske nou de frè, nou soti nan menm vantray, Labib di nou ka respekte lòt. Men lè Labib di frè frè a, kisa l vle di? Se yon frè w k ap fè wout la ansanm avè w. Se yon sè k ap fè wout la ansanm avè w, n ap sèvi menm Mèt. Enben, aswè a, se gran plezi nou pou nou kapab kite pawòl sa a pou ou. Se gran plezi nou pou nou kapab kite esploze a, e pou nou esploze paske yon frè w, yon vrèman sè w, paske se pou sèt rezon m ka di w, e poukisa nou di grenn pawòl sa aswè a, pafwa e yon moun konn pase e li wè yon frè l ap soufri, menm lòske bon nou gen n ap mache nan menm legliz, imajine n ap sèvi yon sèl mèt, bon nou menm pa ka gen yon akolad, e nou fè kòmsi nou lè pa rekonèt lòt, imajine se nou k frè, e sa ye wi, se labib di nou se nou menm ki frè, men e vre nou pa di lòt frè nou pa frè nou, labib depi nan vant manman se frè, se labib ekri l, men imajine labib di nou monchè, yon reyèlman frè e pou ki pou vrèman pou sèvi mèt la paske li di w poukisa si moun nan pap sèvi mèt la li se èlmi Bondye paske kenpòt moun depi w pap sèvi Bondye e ou se èlmi ou pa zanmi Bondye e ou an distans li donk depi w pap sèvi l ou an distans li. Se sa k fè nou ta swete tout moun pran prekosyon. Poukisa? Paske nou fè esploze a pou ou, paske gen anpil moun ki nan legliz, e mwen menm m konn wè sa tou, paske m konn jwenn sa, gen kèk zanmi nan travay mwen, pafwa pa rapò de pawòl sa a m ap di nou an, pafwa nou konn jwenn, rankontre kèlke zanmi, e n ap esplike, e pawòl la, nou konn ap ba yo konsèy ki pa konn asèpte avè nou, sa konn fè yo arive, e bon, kè yo pa kontan, e yo menm legliz avè m, men pa rapò de pawòl, n ap viv nan yon tan, pase tan an fini. E pou ki rezon, si moun nan legliz avè m, n ap tande pawòl la ansanm, e nou gen Bib la ansanm, m pa ta wè se pa moun sa m ta dwe ap pote yon pawòl pou li, men se depan jan l konpòte la, paske, e, imajine w, lè w se kretyen, e ou se kretyen an, ou dwe pwòp tout kote w ye, ou dwe kretyen tout kote, se pa sèl lakay ou. E kèlsanswa kote w ye a, ou dwe sanble imaj de Dye paske konpòtasyon w ki pral fè. M te chonje m te rankontre a yon blan, epi pandan blan te vin pote levanjil pou mwen, wi se vre, epi blan ap pote levanjil la, epi nou kòmanse dyaloge, men l pa t konnen mwen menm si te yon kretyen m te ye. Epi parapò nou kòmanse pale a, epi blan, wi, e vrèman li ban nou bèl akolad, se yon frè, Bib li nan men l. Epi lè nou vin di l nou se kretyen, kòmanse lage pawòl la sou mwen, epi m di bon, e nou menm tou n ap dyaloge, e m kòmanse lage pawòl la avè l. M di bon, donk yon kretyen, e li mande m menm nan menm legliz kote legliz pa y la, relijyon pa y la, li di kisa m wè de relijyon pa y la. M di bon, tout bagay anfòm paske n ap sèvi Mèt la, e m pa wè anyen de relijyon pa w la, se yon relijyon ki nòmal, ki tout bagay byen. Kounye a la, epi li kòmanse lage pawòl la, men l pa t konnen si m te konnen pawòl la tou non. Lè m fin esplike, m kòmanse m di blan, kòman, e lè m di frè a, bon, yon kretyen, donk, e a kenpòt kote w pase, ou dwe sanble imaj de Dye, ou dwe sanble ak Kris la. Li di non, m chonje, se sa k fè pawòl la di w, ou dwe aprann li, ou dwe li pawòl la pou w kapab tande. E se sa k fè aswè a nou kite yon vrèman esploze pou ou ki ka fè kè w kontan, ki ka beni w. Mwen menm tou m ap kite l pou ou, kè m kontan, m ri, paske m santi m beni, m fèk sot priye e nou fèk sot pale a Mèt la, nou santi nou beni, nou an jwa dèske Mèt la te ban nou le gran privilèj, e te ban nou okazyon jis pou nou te kapab esplike w esploze a, pou nou te kapab esplike w grenn pawòl sa a. Enben, sa fè nou plezi difèt ke Bondye te ban nou opòtinite sa a. Enben, kisa frè a te di? Frè a di, donk, enben, pa gen pèsonn ki wè Bondye. Kòman w pral fè sanble Bondye, men se de i te ye, gen youn ki te plis konprann. E m panse ke si lòt la pa t konprann, li ta fè yon gran diskisyon avè m. Men lòt la gentan konprann pawòl la m vle di la. Kòman w fè sanble imaj de Dye se konpòtasyon, se pa malgre w wè Bondye ou pral sanble e menm koulè, menm figi w pral gen avè l non, men se konpòte w, depi w konpòte w yon fason, a kèlsanswa kote w rive, e monchè, e depan jan w konpòte w, ou gentan sanble imaj de Dye paske ou vrèman sanble ak Kris la. E pa moun ki pral di w, a, m sa a, m se pa mwen k pou di non, m se kretyen non, men se konpòtasyon m ki pral fè m konnen mwen menm m se kretyen. Nou dwe vrèman aprann, nou dwe vrèman li. Mwen menm reyèlman pafwa m toujou renmen li ti labib mwen, malgre se pa nou pa fò paske men kanmenm n ap fè efò e n ap mande Bondye plis fòs kouraj toujou pou nou kapab fè plis efò nan levanjil, plis efò e pou nou kapab toujou fè travay paske fò n travay e depi w nan wout sa a fò w aprann e fò w aprann e fò w travay tou. Ou pa ka fè parese. Pafwa nou jwenn moun nan ou konn ap ay legliz, moun nan ay legliz jodi a, apre sa pou yon tan ankò w wè l, menm lòske gen yon ti lapli. Mezanmi, levanjil pa fèt konsa, fò m ta ka di nou sa byen. Levanjil pa fèt pou lè gen yon ti fredi, m pa pral legliz. M chonje otrefwa, m rive nan yon legliz ki te gen konbe 100 moun, Pase e lè m rive legliz la, m wè tout ban an prèske vid. Men m mande, ki, kòman sa? Men mwen menm, e pastè a te vrèman ban m yon gran opòtinite pou m te chante, pase pastè a trè renmen m, li renmen m, m pa kache di w pastè a renmen m, li renmen fason m konpòte m, e li ban m, li gon lè, nou gon dat chak tan, li fikse pou m gon opòtinite legliz la, e nan sa m vle fè a. Enben, okey, pandan pastè a te vin rele m, donk, e m te jwenn e opòtinite pa m nan, m te kòmanse pale, lè m, monchè, m te vrèman, m di pastè a m tris. E èske moun sa yo, si Kris la ta retounen, e li parèt jous legliz la, paske imajine, e lè legliz gen pou soti sou tè sa a, Men, pandan legliz pral sòti, èske w konn kilè Bondye pral retire legliz sou tè sa a? Èske w konn ki jou? Èske w konn ki jou? Paske imajine, m ka di w reyèlman, e si legliz gen pou soti sou tè sa a, imajine kounye a la, donk si Jezi vini nan jou sa a, legliz la rete kèk grenn moun ki genyen, Menm pou on moun chante prèske pa gen on moun, men mezanmi kote moun yo m di pastè a m vrèman tris paske m sezi m wè legliz la eta sa e monchè reyèlman pastè a te vrèman apresye m pou pawòl la m te di m te chante m te beni nanm mwen kanmenm e nou pat pale anpil nou pat vle fè dezòd donk e menm lòske yo ban nou opòtinite a se vre men nou gen yon de tan yon nonm de tan pou nou pale. Nou gen yon nonm de tan pou nou kapab fini. Enben, se sa k fè nou esplike w esploze sa a e pou kapab ede w grandi. Levanjil pa fèt e jodi a m al legliz e menm lòske m al legliz jodi a, dimanch si gen yon ti fredi m pa ka al legliz. Dimanch si gen yon lòt bagay e m pa ka al legliz. Men se sa k fè nou esplike w esploze a pou nou kapab fè w konnen. Si w konsa nan levanjil, e tèl kòm monchè m ka di w byen ke nou p ap bay manti, se tan n ap pèdi. Paske fòk ou fè. e levanjil ou, fòk ou fè sakrifis pou kapab fè levanjil. E se sa k fè nou di w sa. E mwen menm, m ka di w, paske nan travay mwen, se vre m ap travay, e se yon frè, byen moun ki pa rekonèt kote kiyès, malgre m pa t bay non m, non m se Fonè, paske m toujou, si w ap gade e sou bwat mwen kanmenm w ap toujou wè non m. E men m ap viv, mwen se frè Fonè k ap viv o Brezil. Enben, tout kote, e m toujou esplike w nan travay kote m ap travay, e monchè pa rapò de konpòtasyon m, e pa sèlman kretyen men anpil moun renmen fason m, kòman m konpòte, se pa mwen k di, e se pa mwen menm, men kanmenm, e nou kapab, e pa rapò de konpòtasyon nou, anpil moun apresye nou. Dakò, ke Bondye kapab beni nou, e m pral tounen sou dosye a, m toujou pale avè nou, e m pral tounen sou dosye a pou nou kapab kontinye pale, paske e se yon reyèl plezi pou m esplike w nan ki dosye kote m pral antre avè w, kesyon de maryaj, e titalè, titalè, mèsi, ou mèt tann mwen yon ti moman, m pral retounen sou dosye a. Mèsi, ke Bondye kapab beni nou.